John Colin Morvan te akize antanke chèf gang Site Solèy Sòlda Matyas e manm Jenèf. Jodi an, nou vin douvan laprès pou nou di nan ki nivo dosye a ye. Nou te ale dcpj, soti nou soti dcpj, nou te ale nan Karayib, nou soti nan Karayib, nou ale nan, nou ale, nou vèbalize ansanm de pòs, ansanm de pwopo malsèn ke Morvan te di de mwen antanke li te akize chèf gang. Lè nou fin fè tout bagay sa yo, apre nou ale, nou fin vèbalize pòs sa yo, apre nou al pote yon plent polisye nan pakè. E nou rete pou nou, nou rete pou nou, nou rete pou nou, pou nou al some, nou rete pou nou some misye nan anbasad li ki se anbasad Kanada, paske jounen jodi an, se pa paske mwen fèt Site Solèy, mwen leve Site Solèy, pou yon, oubyen paske m pap di menm pawòl ansanm avèk ou, paske ou gen yon travay byen espesifik w ap fè e kont moun ki pi mal yo, kont moun ki soti nan geto espesyalman, ou wè nèg sa yo pa respekte dwa moun, antanke, Morvan antanke yon chèf gang, m pa di Morvan chèf gang paske li di m chèf gang tou, men Morvan di konsa ke li gon chèf, li gen yon team ki rele team dènye jou, kot kèlkeswa kote team dènye jou an jwenn mwen pou l ban m bwa kale. Imajine w, gen 2 fòs anndan peyi a, ki se lapolis, antre parantèz, lame. Mwen yon lame kanmenm. Men, si m pa konn, bon, m pa konn si Morvan se reprezante yon leta pou kont li anndan peyi a, paske Morvan pou kont li, li gen yon gwoup, li di, ki rele Team Dènye Jou. Li di Team Dènye Jou an, kèlkeswa kote l jwenn mwen, pou l ban m bwa kale. Rezon ki koz li di sa, lè m ap gade floun moun k ap mande pou report paj John Colin Morvan, lè m ap gade ti jèn k ap tonbe, ti jèn k ap mouri, ti jèn k ap al nan prizon, abitrèman, sa li fè konsyans, li fè apèl a konsyans mwen. M pa ka dakò sa antanke moun ki di yo se, antanke moun ki di li se defansè moun ki pi mal yo. Dayè, m nan yon òganizasyon ki rele tèt li Mouvman Gadyen Pèp la, sa di MOGAP. M pa ka dakò sa antanke moun de goch, antanke moun ki kwè nan moun. Morvan se yon sanginè ki atake m, mwen menm m pa gen pou m atake l menm jan l ap atake m nan, paske mwen soti nan yon pati politik ki kwè nan moun, ki se yon pati de goch, ki se pitit Desalin. Yo andosye dosye a ansanm avèk kabinè avoka yo. Jodi a, akoz yon pwoblèm majè, sa fè ke avoka yo pa reyini avèk mwen paske gen pitit yo k malad, yo gen pwoblèm, se rezon sa ki koz yo pa entèvni ansanm avèk mwen. Men, nan jou k ap vin la yo, avoka yo genyen pou yo vini, pou yo bay e pou yo reponn kesyon ki kòmsi ki se yo ki gen dwa reponn yo antanke avoka. Jounen jodi a, lè yon nèg kanpe li atake Ti Chapo, ou pa atake Ti Chapo antanke yon tyès pèsòn. Ou atake Lasalin, ou atake Bèlè, ou atake Site Solèy, ou atake geto yo. Paske mwen menm mwen se geto a menm. Paske lè w atake geto yo, paske moun ki nan geto yo pa ka manje, paske moun ki nan geto yo p ap antre nan koripsyon menm jan ansanm avèk ou, menm jan avèk bòs ou. Mwen, ou di konsa pou moun yo ban m bwa kale. M pa kont Bwa Kale. Men, lè m tande yon pawòl konsa soti nan bouch John Colin Morvan, m di Bwa Kale a, li gen kèk ti fay. Ke pèp la repanse bagay mouvman an. Paske nèg yo vin diskredite mouvman an, se pou l pa fè efè l te dwe fè a. Paske mwen menm mwen kwè nan moun ki nan geto yo. M kwè nan moun ki di ke y ap revòlte kont mizè paske yo pa dakò pou y ap viv jan y ap viv la. M panse Bwa Kale a t ap gentan rive sou Boulos, m panse l t ap gentan rive sou Chérif Abdallah, m panse l t ap rive sou nèg politik k ap bay zam anndan geto yo, ki koz jounen jodi a timoun pa ka al lekòl anndan geto yo, ki koz avanyè la, samdi la, yon ti lapli tonbe, Site Solèy inonde, Leyogàn inonde, ou pa jwenn okenn reprezantan nan Leta ki pote yon solidarite bay moun sa yo. Atò pou m pa denonse sa yo, se poutèt sa John Colin Guy Morvan gen pwoblèm ansanm avèk mwen, paske mwen di. Fòk moun, fòk moun ki nan geto yo, fòk moun ki pi mal yo viv byen. E m ap gade byen, se moun ki soti nan geto, ki soti nan klas defavorize yo, se mache yo ki toujou ap boule. Se mache tèt bèf ki toujou ap boule. Men kounyela, mache Dèlma 32 sot boule. Atò pou m pa denonse sa, John Morvan kòmanse fèk kare gen pwoblèm ansanm avèk mwen, paske travay m ap fè a, se travay moun ki sanble m yo. Se travay moun ki soti nan menm klas sosyal ansanm avèk mwen. John Colin Morvan se yon enpostè ki wè tèt li antanke yon gran nèg. Yon nèg ki t al enskri nan lapolis. Men bon, moun ki enskri nan lapolis, se moun ki ap gade, pa ki, yo pa vle al vòlè, men malgre, bon, m tande yo te mete l deyò nan lapolis paske l te vòlè yon telefòn. M pa rantre nan sa. M pa konn bagay sa mwen menm. Men, m ap di John Colin Morvan, m pa yon pitimi 100 gadò. Mwen pa yon pitimi 100 gadò. E dosye sa p ap kanpe nan wout, e nou pa gen pou n fè lach, paske nou di nou menm nou antre tèt nou nan kesyon jiskobou an, se pa yon slogan li ye, se yon reyalite. Kesyon pou moun viv alèz lan. E sa koz.